Pandan ou kwaze yon bèl ti nana, nou vin arive fè echanj lapawòl. Epi apre sa, nimewo vin tonbe. Sa vin rive yon moman, ou menm ak fanm sa bati yon relasyon amikal. Se vre, ou menm avè l vin zanmi, men ou menm nan may pa w, ou vle pou fanm sa vin madanm ou. E ou pa wè pa kisa pou w ta kòmanse pou di fanm sa kijan w renmen l, pou di fanm sa kijan w santi kè w ap bat pou li. Ebyen jan w konnen l lan deja, sediksyon wot tansyon se solisyon pwoblèm ou an. E nan videyo sa, mwen vin moutre w kijan e kilè pou ka deklare yon fi lanmou ke w gen nan kè w pou li. Yo, ou pa ka di m pou w gen abitid pale ak yon fanm, oswa pou ou menm ak yon fanm zanmi deja, epi sa vin rive yon moman ou gen yon lanmou k ap debòde nan kè w pou li, chak fwa pou w ta di l kijan w renmen l, men ou pa wè ki fason pou w ta fè sa, koz ou santi w mare. Ebyen zanmi kite m di w, bagay sa fini. Paske mwen pote teknik pou itilize pou w bon sou ti fanm sa byen rapid. Nimewo 1, Avan ou di yon fanm ke w renmen l, ou dwe poze tèt ou kesyon èske fanm sa ke w renmen an li gen santiman pou ou omwen ak 20 pousan. Paske si w gen abitid pale ak yon moun deja, menm si se pat sou kesyon zafè relasyon santimantal, fòk ou ka wè si moun sa gen yon ti afeksyon lakay li pou ou. Paske si moun sa pa gen omwen yon ti afeksyon pou ou, ou mèt te di l tout bèl pawòl ki egziste, ou mèt te fè tout sakrifis ki genyen, w ap stil toujou fè kòve koz moun sa se vre ou gen abitid pale avè l deja, se vre ou zanmi avè l pandan kèk tan deja, men nan zafè relasyon santimantal, moun sa pa santi anyen pou ou. E menm si nan pèsiste li ta vin dakò renmen avè w, l ap trè ra pou ou menm avè l gen yon bon relasyon, koz dè le debi li te gentan pa t renmen w deja. Nimewo 2, Ou dwe konnen èske fi sa prè pou l resevwa deklarasyon lanmou sa ke w pral fè l la. Paske menm avan ou di fi a ke w renmen l, poze tèt ou kesyon èske se bon moman an pou fè sa? Ou sipoze remake fi a prè pou l tande w k ap di w renmen l. Paske se atravè de kesyon sa yo k ap di w kisa pou fè. Avan menm ou di yon fi w ke renmen l, gen plizyè fason ou ka fè l santi sa. Pou fè yon fanm santi ke w renmen l, tu dois commencer de faire la cour. Sa vle di, ou pral tante sedwi fanm sa nan aksyon ou yo, jès ou yo, nan fason w ap sèvi avè l epi nan fason w ap pale avè l. Pou w ka fè je fanm sa vin brake sou ou. Pou w ka fè fanm sa vin kòmanse gen santiman pou ou san ke ou pa di l ke w renmen l. Pa egzanp, ou pral fè fanm sa santi nan ki pwen li enpòtan pou ou. Demoutre l w ap toujou la pou li e w ap toujou kontinye la pou li nenpòt jan sa ye. Di l pa egzanp, Ou konn yon bagay m remake nan ou? L ap di w kisa? Epi ou menm di l, Mwen santi o fon de ou, w ap di ke mwen se nèg vi w la. Si l ta di w, Ey ti gason, kote w jwenn ak pawòl sa? Ou menm kontinye pou di l, Ke w konn reyalite a deja, men ou menm w ap eseye kouri pou li. Men sèl sa m konnen, ap gen yon jou ou p ap ka reziste ak santiman sa ankò. E menm si ou pa ta gen kran pou w di m sa, w ap fè yon fason kanmenm pou fè m santi sa. Epi se konsa, tant fi a ap reponn ou, ou menm w ap chache pawòl pou fè l livre kè l ba ou san ke ou pa di l ke w renmen l, san ke ou pa fè l konnen ke ou gen yon lanmou entans nan kè w pou li. Toujou fè l ti konpliman pou w ka enpresyone l. An pasan ti mesye, si nou ta renmen konn ki konpliman pou nou fè yon ti fanm, m ap afiche l pou nou nan fen videyo sa, paske mwen te gentan fè yon videyo konsa deja. Fè l ti kado ou konnen l ap renmen anpil la. Tankou sa w ap ba li yo, se bagay ki dwe rete kòm souvni nan kràn moun sa. E se konsa w ap kontinye sedwi fanm sa san ke w poko deklare l ke w renmen l. Kounya, apre w fin remake fanm sa kòmanse gen santiman pou ou, envite l soti. Epi, al avè l nan yon lye ki trè womantik. Epi lè w nan espas la avè l, sijè w ap debat avè l yo dwe sijè ki trè womantik. Epi fè l konnen ke mond lan santi l beni ak yon si bèl kreyati tankou l k ap viv ladan l. Kounya, lè w santi fanm nan kòmanse irezistib ak fason w ap chame l ak pawòl ou yo, fè l konnen ke w renmen l, pale l de lanmou ou gen nan kè w pou li. M garanti w, si l pa reponn ou sou plas, li p ap pran anpil tan pou l asepte. Paske ou gentan kòmanse fè l pèdi tèt li nan ou deja, ou gentan kòmanse enpresyone l, ou gentan kòmanse leve yon lanmou lakay li pou ou deja frè m. Epi frè m fò w konnen tou, se pa tout fanm ki renmen w k ap gen kran pou l di ke l renmen w. Men se ou menm ki pou remake ke fanm sa renmen w. Epi depi w remake fanm sa renmen w, li pa vle di w wi ke nou ansanm, kòmanse trete l kòm madanm ou. Pa egzanp, si w rele Herby, lè w ap ekri l, di madan Herby kòman w ye, madan Herby sa k pase, di l madan Herby ou te manke m. Epi se konsa frè m, fanm sa, w ap wè ke ou renmen avè l, si se kraze w te bezwen kraze, w ap kraze oubyen si w te kanpe pou regle yon bagay serye avè l, depi gen posiblite, depi nou toulède prè pou n fè vi nou ansanm, w ap wè fanm sa vin madanm ou pou lavi. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.